Hello, hello guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout trè byen nan non Gran Mèt la, ki gen tout pouvwa. Donk, m konnen depi nou tande vokal sa, nou gad, nou wè moun sa, nou deja wè kiyès. Se Claudia Avena ki rantre jodi an pou nou, avèk yon lòt videyo, ok? Videyo jodi an, se kisa li ye? Videyo jodi an la, m vin di nou tout sa m renmen, tout kote nan kò m ki plis sansib, depi m ap fè lanmou a mennaj mwen, depi l teke la, sa la m santi wouch, m ale. Premyeman, mwen renmen yon nèg ki konn fè lanmou tou, ok? Mwen renmen nèg ki konn karese. Se pa nèg kòmsi ki brit nan lanmou, non. Mwen renmen yon nèg ki konn karese. Depi nèg la konn karese, waw. Kòmsi ou pa menm enterese fè penetrasyon, ok? Depi nan lanmou an, m gentan satisfè. E nèg la tou, gentan satisfè. Ok? Ok. Ou wè depi m ap fè lanmou a mennaj mwen, m pral di nou 3 kote nan kò m. Depi m ap fè lanmou a mennaj mwen, li sèlman ta pase men l la, m tou swente. Premyeman, se bò kou m. Dezyèmman, se bò kwis mwen. Twazyèmman, se klitoris mwen. Ok? 3 kote sa yo, depi l annik manyen, depi l annik mete dwèt li, dja m sal kò m. Se pa nenpòt nèg kòmsi nèg la, hein, nèg la ap vin an brit, nèg la brital. E pa yon nèg ki brital nan lanmou, non. Ke yon nèg ki konn fè lanmou. Donk, se 3 kote sa yo. Bò kou m, klitoris mwen, epi bò kwis mwen. Donk, depi m ap fè lanmou a mennaj mwen, sèlman manyen la yo. E m ap tou pwofite di nou youn nan bagay mwen plis renmen lè m ap fè lanmou. Ti bèf. Ok? Mwen renmen ti bèf anpil. Epi, gen yon fason tou, nèg ki konn fè lanmou an, sipoze fè w sal kò w. Ou wè depi w ap fè lanmou a yon nèg, ou pa sal kò w, san nou poko rive nan fè sèks. Ah, nèg sa pa konn fè lanmou. Nèg sa pa yon jeni nan lanmou. Non. E dezyèm kote ankò, dezyèm bagay ankò, eskize m, dezyèm bagay ankò mwen renmen lè nèg la fè pou mwen pandan m ap fè lanmou avè l. Se lè l antre lang li nan zòrèy mwen. Ok? Ou imajine w pandan w ap fè lanmou a mennaj ou, li mete lang li nan zòrèy ou, ok? Epi, gon ti souf pafwa l konn ap ba ou nan zòrèy ou, epi l ap di w, epi l ap pale nan zòrèy ou pou l ap di w, chérie, je t'aime. Chérie, je t'aime. Waw! La, timoun, m p ap ba w manti. Pafwa m konn bliye kote m ye wi. M konn bliye si se sou tè sa m ye. Pou mwen, m konn panse se nan paradi m ye wi. Tèlman bè a konn waw. Timoun. Donk, si nou gon moun nan men nou ki pa konn fè lanmou, m p ap ban nou manti. Woy. Mwen menm, m p ap rete non. Men fò nèg la konn fè lanmou, ok? Fòk nèg la se yon jeni nan lanmou. Si li pa konn fè lanmou, mwen m p ap ka rete. Paske mwen menm, m renmen lè mennaj mwen. Ou konn sa k pi bèl nan lanmou an? Se lè nèg la pran lang li pou l ap pase nan klitoris ou. Waw, li gon fason bè a konn pase lang li nan klitoris mwen, m p ap ban nou manti timoun. Ou wè depi nèg la fin fè w sa, krèk la sipoze sansib. Ou wè si krèk la pa sansib timoun, nèg sa, botal. Botal. Krèk ou sipoze sansib. lè mennaj ou ap fè ti bèf pou ou. Mwen m pa yon nèg bezwen nèg kòmsi k ap vin pase dan. Yo pa fè lanmou a dan. Tande zanman m. Ou menm ki gen mennaj ou, wè lè l ap fè ti bèf pou ou, dan l ap pase nan, non, dan nèg la pa sipoze pase nan klitoris ou sou, silvouplè. Se lang nèg la, ok? Se lang nèg la ki sipoze ap danse nan klitoris ou. Si sa, si se pa sa, m p ap menm ba w 0 menm sou 10. M p ap ba w manti. Ho, timoun, m p ap ban nou manti. Ou wè bagay ki rele lanmou sa? Menm depi m jwenn yon nèg ki pa konn fè l, m p ap ret avè w. Donk fòk ou konn fè lanmou. Fòk ou konn jwe lang ou. Fòk ou konn kòman pou jwe lang ou nan tèt krèk mwen. Donk si ou pa konn kòman pou jwe lang ou nan krèk mwen, nan klitoris mwen, m p ap rete. Ok, m espere nou gade videyo a, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Epi kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m kisa nou te renmen ke m di nan videyo a, kisa nou pa t renmen lè m di nan videyo a tou. Babay, se te yon reyèl plezi. Mwen renmen nou anpil. Mwa.